Jounen jodi a, m ap gade peyi a fin kraze nan men nou menm. Kiyès k ap kraze peyi a? Ariel Henry k ap kraze peyi a. Jounen jodi a la yo mande pou l bay pouvwa a, li pa dakò bay pouvwa a. Si yo mete w kòm premye minis sou pouvwa a mezanmi, yo mete w kenbe pou yon prezidan k rive mouri. Akòz Ariel Henry te konpli nan touye Jovenel la, jounen jodi a la n ap gade Guy Philippe vini pou l fè yon chanjman nan peyi a pou l rive mete vye granmoun sanwont sa a te sou pouvwa a. Granmoun sanwont sa a pa wè anyen. Se li gen lapolis yo ap masakre pèp an Ayiti nan moman sa la. Lè nap gade nou pou nou wè timoun ki gen 2 zan lapolis ap bwake zam sou li. Jounen jodi a la tout lòt peyi ap pale de sa. Kote nap gade jan yap rache grenn je fanm an Ayiti. Si lapolis ap fè travay li men tankou fanm ki nan lari yo pat sipoze fè bagay sa. Lè w pran yon timoun ou met pye sou tèt li. Jounen jodi a kot peyi sa prale? Paske si yon gwo moun ki te ka rive fè sa, men yon timoun mezanmi, Ariel Henry bay voum lajan pou lapolis ap kraze peyi a jounen jodi a. N ap gade Ariel Henry soti pi rèd ke Jovenel. Jovenel bon li menm se yon nèg ki te egare, li pa t konn fè, li pa t fè anyen sou tè a. Jounen jodi a n ap gade Ariel Henry li menm li mete se kraze peyi a. Sak fè lap kraze peyi a lèw pran yon lapolis wap bal voum lajan ap fè dezòd nan peyi a kidnape moun nan peyi a la bandi ap kidnape moun lapolis yo la pap di anyen jounen jodi a la nap gade jan lapolis ap masakre pèp an ayiti preske ret an pwen pou yo tire timoun nan lari a bay moun gaz jounen jodi a akòz yon vye granmoun sanwont ki rele Ariel Henry yon vye chen tankou Ariel Henry depi son moun ou tande ki rele Ariel ou gentan wè moun sa yon vye granmoun sanwont li ye menm yon chen ou gen lakay.